A cheri, bon ou konnen tout afè a m avè w se afè w ye tou. Tout sa m gen se pou ou bebe. Di m konbyen w ap bezwen manmi. 600 dola wi papi. Oh! Kap klas nan tou mouton anlè l pa janm desann non. Ah ti kaka monnen cheri, ti kaka monnen. Ebyen pa gen pwoblèm cheri banm fè tchèk a lajan pou m voye pou ou. Banm fè tchèk a pou m voye pou ou. Ki lajan? Yo 400 dola m gen la nèg. 200 dola ki reste madanm mwen mande m 600 dola. Prete m 200 dola non. 200 dola? M gen sèl 200 dola, tan pou m ta pran, m ta pito manje kaka. Pran labal! Wa prale, anba la. Kanpe chofè, kanpe! Kanpe chofè! Sa k ap fè la? Se tchou Bondye! Ebyen si nap vin manje, vin manje non. Se tchou Bondye! Senyè papa ki nan syèl la, map mande w an gras pou fè m koke madanm a miche, pou fè madanm a miche souse kilikan m. Senyè Jezi papa. Kap klas lan tou mouton anlè pa janm desann non. Di amèn. Amèn. Cheri. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa w gen nèg? E yo, on bagay m vin mande w la wi nèg. Pale vit nèg m prese. Ak ki sou m ka bat laponyèt? Tande ki kesyon misye poze m. Ban m di w, wè. Savon mouye, shampoo, lwil dou, eksetera. Yo, tout sa yo ka bat wi nèg. Depi se bagay ki pwès nèg, se lage yo ap ka bat wi nèg. A pa poze m kesyon konsa monchè gason ye nèg.